Salut tout moun, kòman nou ye? Non pa m se Li Haiti e jodi a nou pral wè repons a kesyon nou toujou poze tèt nou an. Mwen se yon moun ki toujou ap poze tèt mwen kesyon. Se pou sa jodi a mwen chèche repons ak kesyon m ap poze yo. Si ou gen yon kesyon pou poze, pa ezite ekri l nan kòmantè a e m ap chèche repons lan e m ap pote l pou ou nan yon lòt videyo. An nou kòmanse! Ki espès animal ki pi nèf? Pratikman chak jou yo dekouvri nouvèl espès de flè, ensèk e bakteri. Nan sèlman ane 2018 la yo te dekouvri 133 nouvo espès animal. Kèk nan yo se arenye sa ki rele Cyanobisia greenfieldoi e zandolit sa ke yo te dekouvri nan savann. Menm si ou ka pa kwè, pou jis kounya nou poko konnen anpil espès k ap viv nan planèt nou an. Si moun pa te egziste, ki espès ki t ap domine nan mond lan? Pou sensè, si imen pa te egziste, lapè t ap renye. Klèman, kèk animal t ap anwo ou anba chèn alimantè a. Men sa pa vle di ke sa k pi gran ou sa k gen plis fòs la t ap renye anwo lòt yo. Se sèl imen ki entelijan ki gen ideyal sa yo. Bèt sa yo sèlman panse a manje, dòmi e repwodui yo. Menm si nou panse byen, gen yon bagay ki ka renye sou nou. Yon bagay ke nou menm menm kreye, entelijans atifisyèl. Èske syèl la te ka yon lòt koulè? Koulè syèl nan yon planèt depann de 4 faktè, konpozisyon atmosfè a, dansite li, tanperati li e etwal k ap òbite l la. An nou pran egzanp sou planèt Madi, kote dansite fèb li fè ke pousyè pran orizon l e ba syèl li a yon koulè karamèl. Si planèt nou an te òbite yon jeyan etwal wouj olye de solèy nou an, pwobableman syèl nou an t ap vè o. Ou ka ale an Chin si ou fè yon tou nan tè a. An nou ta imajine ke ou konvenk yon moun pou entante sa. Premyèman, fò ou te travèse kwout terès la, ki mezire ant 12 a 80 kilomèt depann de zòn ou ye a. Yon fwa ou fin janbe l, ou t ap rive nan manton an, kote tanperati a ant 800 a 4000 degre Sèlsiyis. An yon ti kal pale, repons lan se non. Nou pa ka ale an Chin ni okenn kote an vwayaj pa anndan tè a. E poukisa pou ou ta fè sa si ou ka ale nan avyon? Kiyès ki te viv plis tan nan istwa a? Selon rekò Guinness, moun ki te viv plis tan nan istwa a te Jeanne Louise Calment, yon dam fransè ki te fèt 21 fevriye 1875 e ki mouri 4 out 1997. Anpil moun di ke yo viv plis ane ke dam sa, tankou mesye Endonezi sa ki asire ke li gen 140 an. O sila ki di ke li gen plis ke 170 an. Pou jis kounye a, moun ki verifye a 100 pou 100 ak plis laj se Jeanne Louise ak 122 zan. Poukisa zye nou fè twalèt? Zye nou fòme pa 3 kouch pwotektris ki pèmèt yo akonpli fonksyon yo. N ap santre nou nan kouch ki pi lwen zye a, kouch eksteryè a. Li fèt ak yon sibstans ki rele neybim e ke lè li fè frèt li chanje de likid a solid, ki transfòme an yon espès de leza ki se twalèt zye nou fè a. Poukisa vwa nou diferan nan yon voice? San okenn dout, nou tout note chanjman nan vwa nou lè nou tande nou nan yon voice. Bon, li sanble trè diferan a jan nou tande nan pwòp tèt nou an. Zòrèy nou pa sèlman sansib a vibrasyon estèn yo, men ak sa ki vini de pwòp kò nou. Lè nou pale, vibrasyon kòd vokal nou melanje ak son deyò yo e fè ke nou tande vwa nou jan nou toujou fè l la. Men lè nou anrejistre vwa nou, nou sèlman tande son eksteryè a, e li ka sonnen pi pwòp e l pa sanble a sa ou te abitye a. Ki lang ki pi difisil nan mond lan? Bon, sa depann de lang matèn ou. Pou yon moun ki pale espanyòl, lang tankou pòtigè, fransè o italyen fasil pou yo aprann paske yo sanble anpil. Lang ki pi difisil pou yon moun ki pale kreyòl se arab ak chinwa. E lang ki pi difisil pou kenenpòt imen nan mond lan se pirahã, yon lang ki pale pa sèlman 350 natif de yon rejyon nan Amazon. Pirahã se yon lang ke pwononsiyasyon li trè espesyal, paske jan ou pwononse pawòl yo ka ba li yon siyifikasyon trè diferan. Espesyalis yo konsidere ke pou konpleksite l, aprann lang sa a ka pran yon moun 10 zan. Sa se tout pou jodi a, mwen espere ou te renmen video sa. Pa bliye swiv mwen sou Facebook e Instagram. Mwen se Lili Haiti e n ap wè nan yon lòt video trè trè byento.